Shalom, shalom a tout zanmi paj Ministè Sove pou Sèvi a. Ou menm petèt se pou la premyè fwa ki pral gade videyo sa, mwen di w byenveni sou paj Ministè Sove pou Sèvi a oubyen sou paj YouTube lan ki se Sister Fabienne Régis. Mwen di Bondye mèsi pou gras li pou amoun, paske chak jou ke nou dòmi, nou leve, nou soti, nou rantre, nou gen souf de vi nan nou toujou, nou dwe di Yahweh nou an, Bondye nou an, mèsi. Paske gen anpil moun ki soti ki pa rantre, gen anpil moun ki dòmi ki pa leve. Men nou menm, se pa paske nou pi bon, men se yon gras ke Bondye fè nou. Mwen di mèsi a chak moun ki toujou tande e pataje. Lè w pataje ak yon fanmi oubyen yon zanmi, se travay ou fè pou papa w. Ou pa fè l pou sè Fabienne, men ou fè l pou papa w. Paske ou pèmèt ke yon lòt moun ki sou paj ou kapab tande. E lè l tande, ou pa konnen ki travay li fè nan lavi l. Ki travay li fè nan lavi l. Petèt ou ka pa wè sa jodi an, nan de twa jou, men ou pa konnen nan yon mwa, nan ennan. Paske gen yon pawòl ke ou tande ki toujou make w, ki toujou rete nan ou menm. Jan mwen di an, ve kè m se pou m ta wè nou tout ap renye avèk Kris nan rèy sa a. Li, chemen levanjil lan, li pa fasil. Men mwen garanti w, si ou kite Kris mennen w kòm yon bon chofè, yon bon gid, yon bon konseye, mwen garanti w, w ap rive nan destinasyon an. W ap rive kote dlo an koule pi fre a. Mwen kontan pou mwen avèk ou e mwen di Bondye mèsi pou chaken de ou. Dènye videyo ke mwen te fè a, jan mwen di an, videyo kote ke mwen t ap pale konsènan le wayòm. Se swit a videyo sa a. Wi. Videyo ke mwen te pale konsènan le wayòm de Dye, wayòm ki gen pou vini etabli sou tè sa a. Frè ak sè m yo, jan mwen te di deja, lè ou gade atravè kat levanjil yo, lè ou pran Matye, Mak, Lik, Jan, ou wè se yon kesyon de wayòm. Se yon kesyon de wayòm, le wayòm de Dye, le wayòm des cieux. E la bòn nouvèl, la bòn nouvèl du wayòm. Jan mwen te di li deja nan dezyèm videyo an, nou jwenn ke genyen ansyen yo, lè m pale de pwofèt yo, ke nan Ansyen Testaman, ki te pale de sa, ki te pale de sa. Wa David pale de sa nan Sòm 96. Pwofèt Ezayi pale de sa. Menm lè yo pa vrèman pran anpil tan, gen anpil vèsè sou sa, men w ap jwenn yon vèsè, de ou twa vèsè ki pale konsènan wayòm sa a. Men dènyè fwa, mwen te li pou ou nan Danyèl 2, vèsè 44. E m ap konseye w, lè ke w ap gade videyo an, toujou pran Bib ou, lè w tande yon pasaj, ou kapab gade l tou, sa ap ede w plis toujou. Mwen te li vèsè sa a pou ou menm, se te nan Danyèl 2, vèsè 44. Men, mwen konseye w pou w kapab li tout chapit Danyèl 2 an e Danyèl 7 lan, w ap konprann anpil sou kesyon wayòm sa a ke n ap pale w. Frè ak sè m yo, jan mwen di deja, kesyon wayòm sa a vrèman vre, nou jwenn ke pèp Izrayèl lan te anba opresyon Women yo, Anpi Women. E yo t ap tann yon sovè, yo t ap tann yon wa, menm jan papa yo, Yawe, te deja pwomèt yo sa, ke gen yon wayòm ki pou etabli, gen yon wa ki pou vini, e li va retire yo nan mizè, nan soufrans ke yo te ye anba men e Anpi Women. yo. Yo t ap tann sa vrèman vre. E imajine w Kris fèt nan Anpi Women an sou wa Ewòd. Epi, imajine w pandan w ap tann, yo t ap atann ke lè Kris vini, se te Kris ta pral parèt e antanke wa pou l te vin gouvène, paske lè nou ap pale de wayòm, nou wè rèy, nou wè wayote, nou wè dominasyon, nou wè yon kesyon de gouvèneman pou gouvène. Men se sa ke pèp Izrayèl lan t ap rete tann. Yo konnen ke Yawe fè yo yon pwomès atravè pwofèt yo nan tan pase yo, e yo ap tann sa, e yo te vrèman gen bezwen sa. E vwala lè Kris vini, men yo wè se diferan. Paske yo pa wè Kris te kanpe sou yon kesyon de pral etabli yon wayòm, yo pa wè sa. Paske jan m di w lan, yo t ap atann avèk sa. Men se diferan. Men se tou senpleman, se potko lè an sa. Jan mwen di nan videyo pase yo, mwen toujou di, Bondye fè tout afè l, li planifye tout afè l, e li mete yon tan pou tout bagay fèt a mèvèy. Men souvan, nou menm antanke lòm, souvan nou prese, souvan nou pa fin pèse, nou pa fin pèse pwofondè, nou pa fin pèse revelasyon yo, nou pa fin konprann Bondye nan dimansyon sa vrèman vre pou nou konprann kòmsi Bondye gen yon tan ke li fikse pou tout bagay. Souvan nou jis li, nou li, men gen anpil bagay defwa ki echape nou. Se nòmal, se imen ke nou ye. Se imen ke nou ye. Men jan mwen di an, Bondye fikse yon tan pou tout bagay. Jan mwen di nan videyo pase yo, m te fè w konnen ke Bondye mete lòm nan sou tè an pou l fè tout sa l vle, pou l aji jan l vle, pou l gouvène jan l vle, pou yo gen wayòm pa yo menm jan Dànyèl di l nan Dànyèl chapit 2 vèsè 44 lan, ke genyen wayòm sou tè sa a, yo ta vle kòmsi pou yo ta pran plas, kòmsi wayòm pa Kris lan, pou yo ta pase l pa yon lòt, men sa p ap fèt. E wayòm sa yo, yo la pou yo gouvène pou yon tan, yon ti tan. Men wayòm, gen yon lòt wayòm. Paske pa bliye, nan Dànyèl chapit 2 an, nou wè, m p ap gen tan pou m eksplike w tout istwa lan, men m ap fè yon ti rezime pou ou trè kout. Se te yon kesyon de wa Nebikadneza ki te arive, ki te fè yon rèv, e vwala ke rèv lan te echape l, e li te bezwen pou yon moun te di l rèv lan, e an menm tan tou, eksplike li rèv lan. Byen ke sa li te mande a se te yon bagay ki te enposib pou lèzòm vrèman vre, paske ou konnen nan epòk sa yo, te gen tout tip de moun, li te rele divinò, majisyen, tout jan de moun sa yo, e yo tout te di li enposib, e vwala ke li te pral pase yon dekrè pou te tiye tout moun sa yo, e vwala ke Dànyèl nan moman an, li vin aprann de sa, e li vin ale kote wa pou li mande tan pou l al priye avèk konpayon l yo, e vrèman vre, Bondye te vin revele Dànyèl rèv lan. Li revele l rèv lan, se te yon kesyon de estati. Lè w ap gade pou wè, se egzakteman sa ke nou jwenn vrèman vre nan liv Apokalips lan. Sitou, lè w ap li Apokalips chapit 17 lan, li pale w kòmsi de wa ki gen pou wè avè wayòm sa, senk wayòm. Paske estati Dànyèl te wè an, se te yon kesyon de tèt lan ki te an ò, pwatrin nan te an eren, se te ò, eren, ajan, fè, e ajil, ajil, yeah, tout sa. So, vwala ke Dànyèl te ba l tout deskripsyon yo. Yo te reprezante nan estati sa yo, chak pati yo, yo te reprezante yon wayòm. E vwala ke wayòm sa a vrèman vre, yo pa rete la pou tout tan. Yo rive nan yon tan kote ke yo tonbe, yon lòt vini ranplase, yo tonbe. E se egzakteman vrèman vre, lè w al li nan Apokalips 17 lan, m pa raple m si se vèsè 16 ki pale de kesyon de wayòm 5 deja pase tou sa, ki gen rapò pou avèk sa. Men jan m di w lan vrèman vre, li te deja pale de wayòm sa yo nou wè nan mond lan, yo pa etènèl, ke se wayòm pa Bondye an, lè li etabli, se li menm ki ap etènèl sou tè sa. Lè sa nou pral wè kòman vre, kòman Bondye li menm, li pral montre lèzòm kòman yo dirije. Kisa k rele wayòm? Paske nan wayòm sa, se pa moun, p ap gen patipri ladan l. Nan wayòm sa a, p ap gen koripsyon ladan l. Wayòm sa a, p ap genyen moun k ap mete zanmi yo nan yon plas. Se Bondye menm ki ap fè, ki chwazi moun mete nan plas yo. P ap gen patipri. P ap genyen koripsyon, bay kòb, tou sa, pou jwenn plas. P ap gen sa nan wayòm sa a. E wayòm nan se sou tè an l ap etabli. A chak fwa lè m ap pale de wayòm, m toujou ap panse, m ap di, gen moun lè y ap tande sè Fabyèn, ou kapab di, o, apa sè Fabyèn vini yon Temwen Jewova, paske, byenke Temwen Jewova, m poko janm vrèman vre tande yo nan yon etid, Souvan m konn rankontre avè yo nan lari, souvan gen konn vin lakay ou ap frape. M te toujou di yo, mwen se yon kretyèn, mwen genyen verite an nan mwen deja, mwen wè li fè plis sans pou nou wè avèk moun ki nan lari yo, ki poko genyen Kris nan lavi yo, se konsa m te toujou wè l. Men, Bondye vin revele m anpil bagay. Nan dènye videyo mwen te di w konsa ke nan tout relijyon w tande sou tè an, yo chak gon grenn verite lakay yo, yo kenbe sa, epi sa yo fè, yo pran tout pasaj ki nan Bib lan ki ale avèk grenn verite sa, epi se yo menm yo anseye, yo vin fòme pwòp relijyon pa yo. Pandansetan, se pa sa Bondye mande nou. Nou sipoze aplike tout. Se pa pran yon pati. Se sa k fè, m ap ankouraje w soti nan relijyon. Soti nan relijyon. Sèvi Bondye. Aplike pawòl li. Aplike kòmandman l. Paske pèp Bondye an, Bondye ba li, li ba l kòmandman l pou li obeyi. Nou wè nan mond lan n ap viv lan, mond lan gen lwa pa li. Si nou pa aplike lwa sa yo, si ke nou pa respekte lwa sa yo, nou peye pou sa. Se menm jan Bondye bay pèp li, si w fè pati de pèp, si w ap sèvi Bondye pèp Izrayèl la, si w ap sèvi le vrè Dye, Bondye ki kreye syèl ak tè a, Bondye genyen lwa pa li pou pèp pa li. Tankou youn nan bagay, m ap di w sa, youn nan bagay Bondye revele m, li anseye m, li anseye m ke li pa gen yon pwoblèm avèk jou. Jan gen relijyon ki fè w konprann ke yon fwa ke w adore nan tèl jou, ke se pa, ou p ap sove. Espri Bondye di m, pitit fi mwen, mwen pa gen pwoblèm kesyon de adore Bondye nan tèl jou, non kesyon de jou dimanch. Li di m non. Dayè adorasyon l pa depan de yon jou. Pa gen yon jou espesyal ou dwe adore Bondye, men gen yon jou de repo. E li trase li. Mwen te pale sa nan yon videyo avan. Li montre w tout sa Bondye fè, li fè l. Gen moun ki di bon, Yn fwa ke yo asepte pou yo obsève, tankou gen yon sèvant an Ayiti, mwen vrèman apresye, kote ke nan etid bib, École du dimanche, gen yon moun ki te poze l yon kesyon konsa, epi mwen t ap tande, li di yn fwa ke ou pran yon jou pou repo, li pa yon kesyon de ou chwazi pran yon jou ou vle, Bondye gen yon jou li bay, ou dwe, tankou si tout sa rele fè obeyisans, paske nou wè atravè labib, Bondye toujou mete aksan sou obeyisans. Anpil bagay n ap fè, se sakrifis ke yo ye, men nou pa obeyi. Mwen, jan m di w lan, soti tèt ou nan relijyon, paske relijyon mete divizyon. Relijyon, jan m di w lan, li pran yon grenn verite, li baze sou li, epi li chache tout vèsè ki apwopriye de sa, se sa li anseye avèk gwoup pa li, epi vin mete yon separasyon. E toutotan ke jan nou tande dèfwa nou wè y ap preche, fè nou konnen ke yo pa ka tann nan yon moman konsa pou yo kapab al rankontre Kris, toutotan nou jan nou ye la a, nou pa gen okenn Kris nou pral rankontre. Nou mèt retire sa nan tèt nou. Paske nou vrèman divize. Kò Kris lan pa ka divize konsa. Paske se pa t sa disip yo te kite. E pa t sa Kris te kite. E non plis, e pa t sa disip yo te kite. Nou pa t wè apot Pyè t ap preche yon levanjil ki te diferan de apot Jan. Se pwoblèm sa nou vin genyen nan tan sa a. Se sa k fè vrèman vre, nou echwe. Legliz echwe nan plan Bondye an deja. Legliz echwe nan plan Bondye an deja. Paske nou ap swiv pwòp tradisyon pa nou, pwòp koutim pa nou, nou soti anba lwa Bondye yo, anba òdonans Bondye yo, le vrè Dye, n ap fè afè pa nou jounen jodi an. Se yon bagay ki nou nan yon tan, byeneme, lè m di w sa, bagay yo vrèman kritik. E pandan se tan nou wè, yo pa reyalize sa. Malgre Bondye ap pale wi, yo pa reyalize sa. Yo tout nan toujou menm pwogram yo, menm revèy yo te gen, se menm woutin yo. Yo pa reyalize gon chanjman. Yo pa reyalize sa k ap pase. Ou wè kòmsi gen pafwa ou rete w ap gade ou wè yo pa konprann anyen nan anyen. Sa vrèman fè tris. Men jan m di w lan byeneme, nou jwenn tout jan de bagay sa yo, tout sa Bondye fè yo, li fè yo nan yon bi, nan jou l fè l lan l gon rezon, nan lè l fè l lan, nan ane l fè l lan, nan andwa l fè l lan, tout li gen rezon l ki fè l fè l. Youn nan bagay, atravè Labib, ou pa ta konprann sa. Ou pa ta konprann sa. Kris antanke wa, paske se li k ap renye avèk fidèl li yo. Se li ki wa. Se li menm ki pral gouvène. L ap gouvène. Kisa nou jwenn? Lè w li nan Matye 20, nou jwenn yon demann ki fè. Matye 20, apati de vèsè 20. Se la mère des fils de Zébédée ki apwoche bò Kris avèk de pitit gason l genyen. Tande. Epi kisa pou l fè l yon demann. Il lui dit, Que veux-tu? Ordonne-lui, dit-elle, que mes deux fils que voici soient assis dans ton royaume, l'un à ta droite et l'autre à ta gauche. Jan mwen di an, byeneme, se te toujou yon kesyon de wayòm. Pwofèt yo nan Ansyen Testaman pale de sa. Nou jwenn Jan Batis vini, li preche menm bagay lan, Repentez-vous, le royaume de Dieu est proche, le royaume des cieux est proche. E nou jwenn Kris, li menm ki wa ankò, ki wayòm nan ankò, ke li vini l ap preche. Nou pa twouve sa etranj? L ap preche, li preche menm bagay la. Lè w li nan Ak premye, vèsè 14, 15, Mak, lè w li nan Mak, eskize m, Mak premye, vèsè 14 e 15, nou jwenn kote ke Kris repete menm pawòl pou yo repante wayòm, le royaume de Dieu est proche. Pandan se tan, Kris la, se li ki wayòm nan. L ap pale de wayòm fiti lan. Paske pa bliye, son levanjil lan se yon bòn nouvèl l ap anonse pou moun kapab rantre nan wayòm nan. Se sa t fè nan dezyèm videyo an mwen te li pou ou Matye 18. Kote ke disip yo t ap poze. Ou wè m sot li Matye 20 an, pou vèsè 20 an. Sa se te manman ki te genyen de pitit gason yo ki vin kote Kris, ki vin mande l li ta renmen pitit li yo okipe pozisyon, ou konprann, nan wayòm nan. Pandan se tan, ou jwenn nan Matye 18 lan, ou jwenn disip yo an menm tan tou ki poze Kris kesyon sa a. Se kiyès ki va pi gran? Paske jan m di w lan, pèp Izrayèl lan, yo te kwè nan pwomès ke Bondye te fè an, yo t ap tann avèk yon wa ki gen pou vini, e yo te panse lè wa sa a vini, li ta pral gouvène menm jan wa Ewòd, menm jan anpi women yo t ap gouvène, kòmsi wa sa a t ap vini, li t ap vin etabli pwòp wayòm ni pou l vin gouvène, pou l retire yo nan anba men wa sou tè sa a ki t ap fè yo pase tray. Men, jan m di w lan, se potko tan sa, tan potko rive pou sa te fèt. Tan potko rive, paske tout sa Bondye fè, Bondye fè li, li planifye l. Paske Bondye gen yon tan, jan m di w lan, l fikse, li mete lòm nan sou tè a pou l fè tout sa l vle pou yon sèten tan. M te mansyone sa nan yon videyo, 6000 an, paske chif 6 lan, se chif lòm, paske Bondye kreye lòm nan sizyèm jou lan, e m te di w ke chak grenn jou sa yo, yo senbolize 1000 an, kote ke lòm nan, li genyen pou l fè 1000 an, pou l ap fè sa l vle, gouvène jan l vle, aji jan l vle, epi nan setyèm 1000 an, nan 7000 an, epi sa se tan pa Letènèl, kote ke Letènèl li menm ki pral gouvène. Se mwen te di w sa. Jan m di an, lè sa a, li potko rive. Pèp Izrayèl lan t ap tann li, men li potko rive. Paske, pa bliye, se yon kesyon pou levanjil lan te kapab preche sou tout latè. Sou tout latè, pa bliye, sa nou wè la, si m ta li pou ou nan Matye 25, w ap konprann nan Matye 25, apati de vèsè, m ap li vèsè 34 lan pou ou. Matye 25 lan, li vrèman enteresan. Men m p ap gen tan pou m li tout pou ou. Paske li pale ke, antanke Kris, ki lè l chita sou twòn li an, ou tande? Lè l chita sou twòn li an, ki sa l pral fè? E tout nasyon yo, tande? Lè Kris chita sou twòn li, tout nasyon yo, tout nasyon yo ap asanble devan li. Epi ki sa l ap fè? L ap separe. Gon separasyon Kris ap fè. Lè l separe, l ap separe brebi yo avèk bouk yo. Nan wayòm Kris lan, ou wè latè p ap vid. Paske nan wayòm Kris lan k ap etabli an, latè ap toujou genyen moun. Paske l pale toutes les nations yo ap rasanble, asanble, seront assemblées devant lui. Epi l ap fè yon separasyon. L ap separe. Jan m te di w nan wayòm nan, p ap gen patipri. Se pa lòm ki pral mete lòm parèy yo pou gouvène. Paske se te konsa l te ye vrèman vre depi nan la fondation du monde. Li mansyone l la nan vèsè 34 lan. Nan vèsè 34 lan, li di, Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, Venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession. Ou tande? Prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. Ou tande? Se yon wayòm ki te prepare dès la fondation du monde. E si m ale avèk ou nan Jenèz, w ap wè lè Bondye te kreye Adan e Èv, li te ba yo yon pouvwa. Pouvwa l te ba yo an, se pou yo te domine. Se te yon pouvwa de domine. Men, yo vin pèdi, yo vin pèdi dominans lan akoz de peche. Piske Bondye te deja pwomèt yo l. Kris te vini, li vini pou sa. Pou l kapab vin fè nou rantre paske nou te sòti ladan l. Kounye a Kris vini pou l kapab fè nou rantre nan wayòm sa a. Pou w rantre nan wayòm sa a, fò w pase pa Kris. Fò w pase pa Kris. Fò w gen Kris nan lavi w. Se menm jan nan Matye 18 lan, li te mansyone, si yon moun pa resanble menm jan avèk yon timoun, li p ap kapab fè pati de wayòm sa a. E se menm jan ou li nan Matye 25 lan, la mwen li pou ou an. Epi, Kris bay anpil detay. Ki rezon ki fè Kris fè moun ki te adwat li yo, ki te nan vrè, ki te nan bon chemen an, ki t ap efòse yo chak jou, paske wayòm nan li fòse, ki te asepte pou yo te krisifye lachè, pou yo te mache pa lespri, ki te asepte pou yo pa t fè tèt pa yo plezi, men pou yo te fè Bondye plezi. Gen rekonpans pou moun k ap sèvi Bondye fidèlman. E se sa, ou menm, se sa k fè nan kòmansman videyo m yo, m toujou di, si nou a gade videyo yo, si nou pran ti tan, paske mwen wè n ap viv nan yon tan kote ke lòm pa bay afè de Dye enpòtans. W ap wè lè w poste yon videyo nan Facebook, nan YouTube, kote ke lè se bagay kòmsi ki pa gen okenn rapò pou wè avèk levanjil, moun plis kòmante ladan l, moun plis like li, moun plis pataje l ke lè se afè de Dye. Lòm vin tankou yo pa gen, yo pa genyen, yo pa gon lamou, yo pa enterese ankò avèk les affaires de Dieu. Yo pa vrèman fè sa ankò. Men Sè Fabienne ap di w, pou fè pati de moun ki ap renye avèk Kris nan wayòm sa a, fòk ou se yon moun ki gen santiman ki était en Christ. Fòk ou se yon moun ki gen lespri w tankou yon timoun. Fò w efòse w chak jou pou fè Bondye plezi. Ou pa ka ap viv selon ou menm. Fò w krisifye lachè. Fò w mache pa lespri. Fò w kite lespri Bondye mennen w. Ou pa ka fè sa w vle. Ou pa ka al kote w vle. Ou pa menm moun nan ankò. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Ou vini yon lòt moun nouvo. Fò w mache pa lespri. Jan mwen di an, frè ak sè m yo, Kris di ke moun ki te sou dwat yo an, se moun ki te obeyi ak kòmandman Bondye. Se moun ki pa t ap fè sa yo vle, ki pa t ap viv jan yo vle. Men se moun ki te trete tèt yo di. Gen de bagay, menm lè yo wè tout moun ap fè, men yo menm yo di non, si m fè sa, èske Bondye ap kontan, èske Bondye ap pran plezi ladan l? Yo te gen lamou, yo te renmen, yo te renmen Bondye, yo te renmen pwochen yo. Paske nan deskripsyon nan pasaj sa, Kris di a moun sa yo ki sou bò dwat li yo pou yo vini, pou yo pran posesyon wayòm nan. Se yo k ap rantre nan wayòm nan. Se pa moun ki fè pati de bouk yo, men se moun ki fè pati de brebi. Se yo menm. Ki sa yo fè? Paske Kris di, li te grangou, yo ba l manje. Li te swaf, yo ba l dlo. M p ap li tout pasaj la, men li l. De 31 a 46. Matye 25 lan. Li te ni, yo te ba l rad, yo te met rad sou li. Li te nan prizon, yo te vizite l. Li pa t gen kote pou l te rete, li te etranje. Yo te rekeyi l. Epi yo reponn pou yo di, men Kris, ki lè nou te wè w, nou te fè? Kris di, a chak fwa nou fè sa pou youn nan pli piti yo, pou moun ki pa gen pèsonn yo, pou moun ki sanzabri yo, pou moun ki òfelen yo, a chak fwa nou fè sa pou youn, se pou mwen ke nou fè l tou. Se moun sa yo ki va pran posesyon de wayòm nan. Se moun sa yo ki va vin rejwi paske yo te aji antanke pitit Bondye. Yo te aji antanke pitit Bondye. Anpil fwa, mezanmi, nou di nou se kretyen, men nou pa gen lamou Bondye nan nou menm vrèman vre. Moun pa wè lanmou. Konbyen moun nan paj ou nan Facebook? Li se yon moun ki legliz, li se yon kretyen. Li wè w nan paj li, li wè w se yon kretyen tou, tout tan w ap poste, li gen yon pwoblèm, li adrese w nan yon mesaj. Ou pibliye l sou tout paj ou nan Facebook pou di gwoup zanmi w yo pa asepte friend request nan men tèl moun, paske se lajan l ap mande. Konbyen moun ki gen pwoblèm, ou wè l gen pwoblèm, li mache nan menm asanble avèk ou, ou fè kòmkwa w pa wè sa. Sè Fabyèn ap di w ke wayòm nan ap etabli. Wayòm nan nan yon ti tan l ap etabli. Men èske w ap fè pati de moun ki va nan wayòm sa a? Èske w se youn ki genyen karaktè menm jan yon timoun? Paske se sa Kris di, lè m rive, se te sè Fabyèn, mwen renmen w, kenbe fèm, gras Bondye kouvri w.